Bonjour, bonsoir, salut, sa depan de lè nou pral gade ti tèt prank sa mes amours. M prepare pou yon zanmi m ki rele Melissa. Timoun, li poko konnen, li poko konn anyen, anyen, anyen. Men, li te di m jodi a l ap vin lakay mwen. Talè a la sot rele m, li di m li prè. Li prèske rive. M ap depi nan wout, m ap keyi l pou nou tande kòman m pral pale avè l timoun. Li poko konn anyen. Nou konnen m renmen nou anpil, tanzantan fò m lage ti bagay ki pou fè nou plezi. Men yon sèl bagay m ap mande nou pou nou fè m yon favè, yon gras e yon kado. Si nou renmen Farah, Katia, sou gwoup DJH, Développement des Jeunes Haïtiens. Si nou renmen l, pa bliye kòmantè, like, pataje e nou konnen m renmen nou anpil, anpil, anpil mes amours. Ann ale. Bon, m wè l ap vin la, m wè l ap vin la. M fè kòmsi m pa sou anyen. Kòman w ye, sista? Kòman w ye? M byen, e ou menm? Kòman w fache konsa? Ah, kòman w ta panse sa m gen m fache konsa? Kòman w ta panse sa? Poukisa w di m sa? Sa m fè w? Ah, se konsa w te ye la? Kijan? Ah, yè swa nan m rele m sou telefòn m ap pale pawòl ansanm avèk ou. Pandansetan w te gentan rele Valann, ou te gentan di sa w fè Valann vin joure m maten an. Mwen menm ou di wi. Mwen pa janm nan, m pa janm fè zanmi trèt mwen menm. M pa pale a Valòd non, mwen di non Valòd fè mwen rele l pou m di, fè m al lakay li jodi an pou m konnen kilè m te rele m te di sa. M pa di sa non. Non mwen m pa fè zanmi tripotay, m pa fè zanmi jouda mwen. Depi yon moun ou jouda ou tripotay m pa zanmi w. Ah non m pa renmen sa Valòd ap bay manti l ap mete nou nan diskisyon, ou wè amitye nou an l bezwen gate. Manti m pa t di Valòd anyen vre. Ah kòman w panse amitye nou bezwen gate? Pandansetan w ap mache pale m mal w ap fè tripotay sou mwen. Pandansetan li rele m li di m sa se amitye l bezwen gate. Bon m pa fè anyen. Ou wè machè depi jodi a m pa zanmi w ankò. Epi w pa zanmi m ankò enben ok m al lakay mwen. W al lakay ou? Wi bon ou di w pa zanmi m ankò w ap joure m pral kay Valand pou m mande si se vre m te di sa m pral fè Valand esplikasyon. Ou pral fè Valand esplikasyon kote w bezwen al fè Valand esplikasyon ou pa kwè nan tèt ou ou pa kwè nan tèt ou ke w te fè sa w te di a? Bon m pa fè l w ap di m fè l fè m al kot Valand pou m mande si se vre fè m al fè l esplikasyon paske l pa ka tripotay konsa l ap mete nou nan zen. L ap fè amitye nou an gate. Men sè sa depi jodi a m te gentan di w sa m pa zanmi w ankò. Men ok ou pa zanmi m ankò. M ale wi. Ale. Men ok m ale. Mes amours, m kòmanse pran paske di l pral fè l esplikasyon. M p ap kite l rive non. M pral rele l tounen. Nou pral wè aksyon. M pa ale w non Melissa. Bon w di m ou pa zanmi m epi w ap di m vin pral w m pral lakay mwen m pral M pa ale w, m pa ale w. Pa bezwen fache, vini. Men ok men mwen. Mwen te gentan fache la wi. Oh bon nou pa zanmi m epi nou gen anpil tan zanmi m te gentan fache la. M ta pral fè Valòd esplikasyon vre mwen menm. Oh ou pa gentan wè non ti tèt pwent m tap pran. Oh poukisa w fè sa non m te di w pa fè m sa m pa renmen pwent. Oh wè sa w fè m pa renmen sa. Salut salut mes amours kòman nou ye wè m te di Katia pap ka pran m nan ti tèt pwent li pran m nan pwent la vre jodi a. Timoun m te prepare sa pou li, m te prepare sa pou li paske m te di l konsa m ap pran nan yon pwent. Oh non! Farah, kote w pase pou pran m nan prank sa? Jezi, lè m ap pran w nan w sezi. Jodi a fè l prèske kriye. M te gentan pè vre, m konnen amitye a t ap gate wi.